Lefèt ke m pa voye non, yo te gen pou fè konsèy dè minis, yo bloke konsèy dè minis lan pou te valide kesyon an, pou te pibliye l. Yo t ap fè l yè, yo pa fè l, jodi ankò yo t ap fè l a 11 è, yo pa fè l, paske Larisi pa dakò. Mwen anbasadè a rele m, li di m, voye moun nan konsèy la. M di konsèy pa nou an te gentan fèt, m p ap kraze l. Men vi Larisi se yon alye si mwen, maten m reyini yon òganizasyon ki pwòch nou, m te rele anbasadè a pou pale avèk òganizasyon yo. E kounye a, nou fè, gen òganizasyon k ap voye non. Men nou pitit Desalin nou p ap voye. Men kounye a fò m te rele nou, pou m te pale avèk nou se sa. Senatè. Wi, wi. M sot pale, m ka gen yon 30 minit m pale ak anbasadè Larisi Venezuela a. Wi. Li fè m pale avèk anbasadè Larisi nan Loni, ki nan Loni an. Nèg yo di non, yo pa vle n patisipe nan caricom. Ke yo menm y ap met veto nan caricom, sou bagay caricom. Se sa anbasadè Larisi Loni an di m an pèsòn, se sa e anbasadè Larisi Venezuela a di m, li te sou liy nan tou. Ok, egzakteman. Ebyen nou menm, anbasadè ki Kiba a, m pale avè l anpil. E yo kominike avè m. Non, non, sa k Venezuela ak sa k Larisi e sa k nan Nasyonzini an, yo di non. Ok. Pozisyon ofisyèl Larisi ba li menm ki nan Nasyonzini, se batay kont caricom nan, paske yo pa vle caricom nan. Yo di m chak fwa y ap mande enfòmasyon sou caricom nan, yo pa janm ba yo okenn enfòmasyon sou caricom nan. Epi yo pa dakò. Ebyen mwen menm, byen kontan se pa pitit sa m ki angaje nan bagay sa, m te mande l, m pa ka angaje paske m gen koalisyon m ladan, m ap fè yo pale avèk yon òganizasyon ki ka voye moun. Paske yo di se yo menm ki bloke pwosesis lan, lefè ke pwosesis lan. Ebyen men, kite yo bloke l. Men si l bloke, se an favè nou l bloke. Nou pa ka apwouve l pou yo. Kounye a, non, kounye a sa m fè, m te fè yo pale avèk yon òganizasyon ki ba yo yon non. E se sa ki fè, m t ap eseye rele w maten an, m te di w sa, paske nou menm, m pa pral fè bak nan kesyon konsèy nou kreye an, e m p ap kraze l, m ap kenbe l. Non, men kounye a, nou bay caricom nan lejitimite. Nou bay lejitimite. Yo te bloke l pou nou, nou debloke l. Desalin pa voye moun. Non, men ou pèmèt yo pou yo voye yon moun. Ok. Yon, non, òganizasyon ki voye moun nan tout pa gen gwo pwa. Antouka, sa k fèt la se pa Larisi. Larisi pa nan anyen. Ok. Ou mèt kwè m si w vle, Larisi pa dakò e l pa vle. Ebyen, se yo kominike avè l. E Larisi di l ap bloke pwosesis la. Li di l ap kanpe l. Li di l ap bloke l. Li di. Talè, talè, talè. Yon, non, òganizasyon ki voye moun nan tout pa gen gwo pwa. Antouka, sa k fèt la se pa Larisi. Larisi pa nan anyen. Ok. Ou mèt kwè m si w vle, Larisi pa dakò e l pa vle. Ayayay. Ebyen, se yo kominike avè l. E Larisi di l ap bloke pwosesis la. Li di l ap kanpe l. Li di l ap bloke l. Li di l ap Bon bagay. Ok. Bon, si lè Ebyen, banm yo retire veto sou li kounye a yo pa kite l pase. Bagay la li pa bon pou ou ditou non, l ap lèd anpil. Sèl sa m panse senatè, ou konnen mwen avè w nou toujou fran. Wi nou fran nou gen pa. Mwen avè w n ap separe. Non, non, pa di l konsa. Wi n ap separe senatè. E Guy fache, Guy di ap separe. Non, n ap separe. Fò m ba w verite. Wi. Pa di l konsa. M respekte w twòp pou m pa ta ba w verite. N ap separe. Pa di l konsa. E yo separe? Se pa nou menm Suzanne ki angaje nan bagay la. Rete. Òganizasyon ki voye nòt lan. Ki òganizasyon mwen? M ka toujou mande l retrakte l. Li t ap pi bon si w fè sa, senatè. Si l pa retrakte l, senatè, mwen m avè w n ap separe. M p ap ba w manti. Nan non pèp la, m p ap fè E sa k fè m rele, m rele w anpil, avan de di sa, m rele w anpil, anpil. M pa t ka jwenn ou. Ok. Chèf la, nou p ap kab pran sa non. Nou p ap kab pran sa, fò l retrakte, fò l retire non moun li an jodi a la. Se sèl jan. Sinon, kòman m pral parèt devan pèp la? Sa m pral di pèp la? Non, nou pa pran pawòl. N ap lèd anpil. Anpil, anpil. N ap lèd epi. Lefètke m pa vle divize avèk Larisi. Non, se pa Larisi li ye. M di w se pa Larisi, senatè. Moun ki ba w bagay. Moun ki di w li a, ou mèt di l mwen se. Menm si se yon anbasadè Kiba li ye, di l mwen di l e manti l bay, li pa pale nan non Larisi. Non. Se pa, se. E timoun li yo sanwont, yo pa vle. Li di l ap bloke l. Li di l ap Bon bagay. Ok. Bon, si lè Eben, banm fè sa. Se wi, epi yo retire veto sou li kounya yo pa kite l pase. Bagay la li pap bon pou ou ditou non bòy. L ap. Bon wè men Mikey. Panse senatè, ou konnen mwen avèw nou toujou fran. Wi nou fran nou gen pa. Mwen avèw nap separe. Non, non, pa dil konsa. Wi nap separe senatè. Pa dil konsa. Non nap separe. Pa dil konsa. Fòm baw verite. Pa dil konsa. M respekte w twòp pou m pa ta baw verite. Nap separe. Pa dil konsa. Se pa nou menm Suzanne ki angaje nan bagay la. Òganizasyon ki voye nòt lan, m ka toujou mande l retrakte l. Li t ap pi bon si w fè sa, senatè. Si l pa retrakte l, senatè, mwen menm avè w n ap separe. M p ap ba w manti, nan non pèp la m p ap fè sa. E sa k fè m rele, m rele w anpil, avan de di sa m rele w anpil, anpil. M pa t ka jwenn ou. Ok. Chèf la, nou p ap kab pran sa non. Nou p ap kab pran sa, fò l retrakte, fò l retire non moun li an jodi a la. Se sèl jan. Sinon, kòman m pral parèt devan pèp la? Sa m pral di pèp la? Non, non, nou pa gen pawòl. N ap lèd anpil. Anpil, anpil. N ap lèd epi. Lefètke m pa vle divize avèk Larisi. Non, se pa Larisi li ye. M di w se pa Larisi, senatè. Moun ki ba w bagay. Moun ki di w li a ou mèt di l mwen se. Menm si se yon anbasadè Kiba li ye, di l mwen di l e manti l bay, li pa pale nan non Larisi. Non, se pa, se, sa vle di gen plis lyen. Ban m ba w, senatè. Mwen menm mwen gen kontak dirèk, dirèk ak anndan. Si w wè m k ap pale avèk moun nan Lonu an, sèke m gen kontak dirèk, dirèk. M pa pale afè m pa di l, men m gen kontak dirèk, dirèk. Yo di m non, se pa vre. Egzak. Enben bon, kounye a nan. Non, talè. Pye l mare la. Maten an m. Talè, pye l mare la. Guy Philippe, talè. Guy Philippe. Egzak. Enben bon, kounye a nan. Non, talè. Gon pwoblèm. Maten an m mete l an kominikasyon avèk òganizasyon ki t ap pale avè m yo. Ki òganizasyon, Mòy? Èske nou konprann? Èske m ap di w Mòy s on blofè? O sipèlatif. E fò n fè ti kòmantè sou bagay. Retrakte. Metronome, enfòmasyon, enfòmasyon pou nou. Wi. Ok, Metronome, dènye Metronome nan, e, le parti Pitit Dessalines a déjà transféré le nom de son représentant devant le, ok, devant siéger au Conseil présidentiel à la CARICOM. Pa di ou pa konn li non, Selon une source au sein de l'organisation régionale. Selon notre contact, le parti Pitit Dessalines aurait pris cette décision à la demande du représentant de la Russie au sein de l'ONU et qui a insisté pour que la structure politique de Moïse Jean-Charles soit représentée au sein du Conseil présidentiel. Métronome. Ou ka voye l pou mwen? M ap fè sa Ah, monchè, Mòy, ou te wè l, monchè. M ap voye l pou ou kounye a. Ebyen, se sa wi. Tankou wè, Metronome mete nòt la deyò, mwen, m pa konn ki moun ki ekri pou Metronome. Yo kenbe w. Ou sezi. Le pli souvan, se patnè a pou toujou jwenn. Kòman rele patnè a? Guerrier Dieuseul. Se Guerrier Dieuseul. Guerrier Dieuseul. Antouka, senatè, DG, nou mete fen a tout antant. Wi, la pa. Non, Eh, Guy fache. Eh, Guy pa nan antant. Guy pa di bagay konsa. Non, senatè, fò m di w verite, m pa nan antant ankò. Guy pa di bagay konsa, monchè. Non, prezidan. Prezidan Guy, kite m di w pawòl. An nou poko al konsa, dans la mesure où senatè a deside pran yon desizyon pou di li menm pitit Desalin pa voye moun. Nan okenn ka m p ap trayi pèp mwen ni konfyans pèp mwen. Guy, Guy, w ale twò fò, Guy. Guy, w ale twò fò. Pèp sa ap manje. Non, Pèp la ap manje nou. Se stil mwen. Nou konbyen n ap diskite yon bagay? Non, m pa kab, DG. Chèf mwen, m pa kab. M vrèman pa kab. N ap diskite yon bagay. M pa pran devan pèp ayisyen. Epi pou ale fò konsa, monchè. Non, non, tande, tande, tande. Gen posibilite jiska mentnan pou l korije sa k fèt la, senatè. Si sa korije, ok, antant lan fini. Si l pa korije, demen m ap pran pozisyon. Pa bliye, nou gen patnè pa nou. Lè mwen menm m gon peyi m gen lyen avè l, k ap kolabore avè m. Kounye a l pale avè m. Non men peyi a di non e pa vre, peyi a di se pa vre. Yo kenbe l toujou. Talè, yo kenbe Poutine dous on ti dlo Poutine bwè. Alò, lè Poutine, m lage bagay sa la nan radyo a la. Lè Poutine tande bagay sa, se yon ti dlo misye bwè wi. Poutine di, oh, menm moun fou sezi. Kounye a, malgre tou la, l ap fè yon jan pou l glise pawòl la. Tande byen, tande, a Ti John ou twò prese. Malgre tou l ap fè yon jan pou l glise bagay la. Guy Philippe di, non men m pale ak peyi sa yo, pa gen bagay konsa. E pa gen bagay konsa. Sa di, tout jan l ap vire tounen pou l ka montre, bon, menm si w te gen lyen ak peyi a, mèt la, ou granmoun, ou fin pran yon desizyon, ou anonse ke konsèy ou pral monte. Ah monchè mwen ou fè nou wont monchè. Ou fè nou wont. Ou fin anonse konsèy ou pral monte. Epi kounye a gentan di w se moun e Poutine ki rele w ki di w se Larisi ki di w anbasadè Larisi ki di w fòk ou nan konsèy caricom. Mantò, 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 mantò. Se mantò l ye. Sispann pase pèp la nan tenten. Nou pat bave, nou pat byen avèm, m pa bezwen n byen avèm. Nou te ènmi m, nou te deja ènmi m, m pa bezwen nou zanmi m. M pa nan blòf ak pèsòn. Se yon peyi n fin kraze. Nou ankouraje kraze brize nan yon peyi. Nou detwi Ayiti. Epi nou tout ap defann ti enterè pèsonèl nou. Fanmi nou pa nan peyi a. Ou pa gon poul Ayiti mòy. Kraze brize, boule, manifestasyon, n ap bloke! Sa sèlman w fè pou vi w. Menm yon poul ou pa gen Ayiti. Epi w gen yon pakèt esèvele ki dèyè w, bat bravo jiskobou. Sa sèlman yo fè. M wè yo diminye anba live la. Men m di n sa, si w wè youn anba live la k ap di w jiskobou, veye bous ou avè l. Pase yo pa ka bon moun. Lage l tounen l ankò Ti John. Ki pati ba yo konsa? Non, se la fòm di w verite, m pa nan tèt ankò. Ki pati ba yo konsa monchè? Prezidan Guy, kite m di w pawòl. An nou poko al konsa, dans la mesure où senatè a deside pran yon desizyon pou di li menm pitit Desalin pa voye moun. Nan okenn ka m p ap trayi pèp mwen ni konfyans pèp mwen. Guy, Guy, w ale twò fò, Guy. Guy, w ale twò fò. Pèp sa ap manje nou. Pèp la ap manje nou. Se stil mwen. Nou konbyen nap diskite yon bagay? Non, m pa kab DG. Chèf mwen, m pa kab. M vrèman pa kab. Nap diskite yon bagay M pa pran devan pèp ayisyen. Epi pou ale fò konsa monchè. Non, non, tande, tande, tande. Gen posibilite jiska mentnan pou l korije sa k fèt la, senatè. Si sa korije, ok, antant nan fini. Si l pa korije, demen m ap pran pozisyon. Pa bliye, nou gen patnè pa nou. Lè mwen menm gen yon peyi m gen lyen avè l, k ap kolabore avè m. Kounye a l pale avè m. Non men peyi a di non e pa vre, peyi a di se pa vre. Mwen gen lyen ak peyi sa a tou, li di se pa vre. Guy, se mwen menm ki pale avèk anbasadè a wi. M sot pale avèk anbasadè a Loni an wi. Sa pa gen inèdtan non, se pa manti lè m te pale avè l. Non, m pa pale avèk anbasadè a non. Sa ka gen apeprè 35 a 40 minit. Ya, m pale ak anbasadè Loni an. Li di m non se pa vre, se pa pozisyon ofisyèl li. Ebyen, vwala, vwala. Tankou w wè nòt la, se pa mwen ki mete nòt la deyò. Ebyen, n ap retrakte. Ou konprann? N ap retrakte, n ap di yo se pa sa, nou pa la, nou voye bagay. Tande byen, tande byen, tande. Pou l korije sa k fèt la, senatè. Si sa korije, ok, antant nan fini. Si l pa korije, demen m ap pran pozisyon. Pa bliye, nou gen patnè pa nou. Lè mwen menm gon peyi m gen lyen avè l. 35 a 40 minit. Ya, m pale ak anbasadè Loni an. Li di m non, se pa vre. Se pa pozisyon ofisyèl. Ebyen, vwala. Vwala. Tankou w wè nòt la, se pa mwen ki mete nòt la deyò. Okenn ka m p ap trayi pèp mwen ni konfyans pèp mwen. Guy, Guy, w ale twò fò, Guy. Guy, w ale twò fò. Pèp sa ap manje nou. Pèp la ap manje nou sou caricom. Men la se. Si nèg yo wè yo pa ka bagay, se nou pou fè kòd la bay? Bon, l bloke deja. Li deja bloke la. Kounye a, èske l libere la kounye a? Gade, pwosesis la p ap vanse. Se si n te kraze konsèy nou an. M pa kraze konsèy nou an. Non, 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 non. Nou bay, nou bay pa, ou bay pa caricom nan lejitimite. Wi. Fòk nou retrakte. Bon, fò m ale, m gon bagay m pral fè la, eskize m wi. Men pozisyon m se ke demen m ap kite antant lan, si demen a 10 è, bon, e pitit Desalin toujou gen manm li ladan. Ok, Guy. M oblije fè l, senatè. M gen respè pou ou, ou konnen m respekte w anpil. Mwen menm tou monchè, men m pa ka trayi pèp. Pa pran pati a m angaje l nan yon bagay la. Eskize m, non, pa di ke m fèmen non, fò m ale. Eskize m, fò m ale. Ok. Eh, Guy ale, li fè bòy. Mèsi, babay. Kisa ki pase Guy Philippe? Eske Guy Philippe te antann li ak Jean Charles Moïse pou ke te gen yon reprezantan yo ki te ale nan caricom. Pa t gen antant sa a, e se egzakteman deba sa a m t ap tante fè yè, paske si, alò, gen yon bagay m pa fè n tande nan ti Grèg la, li enpòtan pou sitou pou jounalis yo. Pandan misye tonbe a, kisa k pase Guy Philippe? Guy Philippe manke pran nan konplo? Oh! E pa ti konplo piti la. Genlè gen yon towo nan dyaspora toujou pran pòz konesè li, ki toujou depi l remake, moun sa yo se moun k ap chèche atansyon yo ye. Yo toujou ap chèche vizibilite, depi yo remake yon bagay, nèg sa yo avan yè la yo t ap sipòte Izo, wapa! Yo t ap sipòte Izo, yon ti moman yo yo nan yo gentan wè Izo ka fè sesi, yo gentan, ou konprann, yo ap bay ekspè, tout bagay, kòmsi depi yo remake gen yon bagay ki parèt, gen de twa moun ki aplodi l, yo anbake ladan l. Nou pa ka fè sa mesye. Lè w se limyè, se ou menm ki pou klere lòt yo. Pa pran, e se sa yo rele yon lidè. Fò w gen kapasite pou mennen yon foul. Se pa foul ki pou mennen w kòm lidè. Ebyen gen yon seri de nèg sou rezo a, fanm tou, ki toujou bezwen fè atis, sipèsta, fè vedèt. Se foul ki mennen yo. Men yo menm yo pa mennen foul. Pa gen pwoblèm. Sa di kote yo remake dlo ap koule pi fre a, se la yo gentan debake rapid rapid. Bon, kòm nèg sa yo, mwen m pa okipe yo, paske m fin konprann yo, m pa okipe yo. Guy Philippe manke pran. E Jean Charles Moïse, misye son nèg ki viktim de bagay sa chak jou. Misye nan kòlèt. M wè ti boun mò yo pa konn mò y. Ou wè mò y? Li gen dwa byen avè w la. Depi gen yon moun ki rele l pou la premyè fwa nan telefòn, li gentan plis anvi al kot moun nan ke l rete pale avè w menm ki te zanmi l depi lontan. Se nèg ki toujou ap chèche relasyon. E sa k fè l pèdi anpil ansyen zanmi l pou nouvo moun k ap trèt li. Jean Charles Moïse. Depi l tande yon nèg pale l di w nèg la, li di l nèg la nan dyaspora oubyen wi li konn al Washington, l ap fè l wè anbasadè. Mantò, mantò, mantò l ap di l l ap fè l pale a Biden epi tèt li pati, tèt li pran van. Epi e nan twou y ap lage misye. Tande byen Pierre, Pierre Marc Stanley, se nan twou y ap lage misye. Ebyen, Guy Philippe kòm entèlijan, misye konn bagay yo. M ap tande Guy, Guy fè yon kou entèlijan. Gen pawòl Guy di m pa kwè e vre non. Men Guy li jwe sou Moy de manière diplomatique e Moy parèt piti, Moy timoun. Ou wè aprè emisyon aswè a, si timoun Moy yo kontinye ap di jiskobou se ke moun sa yo pa moun, pase yon trè devan. Depi w wè yon kote kouri kite espas la. Pase gen de dimansyon yon nèg fin batay politikman ou konstwi karyè w. Epi nan fè demagoji, bay kou anba tab moun pa janm remake w. Epi nan yon fraksyon de segond pou wè w pèdi tout chèlbè sa a, epi w wè gen moun ki pa konprann toujou k ap pran pòz e sèvèl yo boukannen, epi k ap di jiskobou. Depi w wè moun sa yo pase lwen yo. Depi w wè youn di w jiskobou anba live la, pase lwen, pran non l, fè screenshot li, epi pase lwen moun sa a. E l pa fin moun. Li pa fin moun. Tande byen peyi a. Ebyen nèg yo al pran la, yo ap pran pòz, yo ap fè konseye, ni Jean Charles, ni Guy Philippe. Guy Philippe se militè li ye, e gen de bagay tou misye ki pa etone misye kòmsi misye gen, li gen ti kontak pa li. A di l men li pa nan blòf nèg k ap vin di l, li pale anbasadè, li pral fè l pale. Gen nèg ki konn ap pale, pa egzanp, menm towo sa gen yon lè, li rele yon nèg ki zanmi m, e li pa konn si nèg la Washington non. Epi l di l, oh monchè m gon rankont Washington la, m pral fè w chèf polis. Poutan, a nèg la ap di sa nèg la nan yon rankont Washington, l pa konn sa. Se yon peyi difisil. Sou rezo a wi. Ah monchè. Ah. Ou wè, bon mwen menm, m di sa yon zanmi Guy Philippe. Pwoblèm m gen a Guy, misye pa kalifye. Pa rapò ak misye se yon nèg ki kondane e li temwanye etc misye gen yon kesyon dwòg ki peze sou do l, m pa ka al met misye, misye fè yon erè. Misye te ka itilize popilarite l epi li di, li di peyi a ok, m konnen m gen ti kontrent, m p ap kapab pran yon pòs elektif oubyen sa n ta vle ban m responsab la, men mwen pwopoze n entèl, yon bon moun wi, Ann kore moun sa. Guy tap pase, Guy tap fè 10 sur 10. Men tout gen foli chèf e Guy konnen l pap ka chèf la. Fò w dakò Guy, ou gen ti pwoblèm Guy. Men si e pat ti pwoblèm teknik sa yo mèt la, Guy kòrèk, kòrèk, kòrèk pou l te bat moun. Men, Guy gen ti pwoblèm teknik, li p ap kapab. Fò w dakò sa, Guy. Ebyen, koute, lè Guy remake sa nèg li ap di lajounen, se pa li y ap di nan nwit, Guy lage ba yo nan lari. Oh! Guy lage ba yo nan lari. Paske lè Guy remake, nèg yo pale yon bagay avè l nan lendi, epi madi yo di yon lòt pawòl. Yo pale yon bagay avè l a sizè nan maten, epi nan katrè dlaprèmidi yo di yon lòt koze. Guy di non monchè m pa ka fonksyone konsa. Premye atak Guy fè la a, se zanmi sa a, Guy frape. Nou tout tande echanj sa yo epi li echanj ke m te gen ak Claude Joseph. Mwen sezi wè kòman mesye a pale lè se mesye a k ap rele m, k ap ban m presyon li menm pou m aksepte caricom. Non, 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 tounen l ankò. Misye ap rele w ba w presyon pou w aksepte caricom? Enben, Wedji se pa pou l tande koze a. An, nèg la chita Florida epi l ap rele Guy Philippe pou l ba l presyon pou l aksepte dosye caricom. Bon, sa mouche ye l menm la a? Se yon peyi difisil Ayiti a ye. Tounen l ankò Guy pou n tande. Nou tout tande echanj sa yo epi li echanj ke m te gen ak Claude Joseph. Mwen sezi wè kòman mesye a pale lè se mesye a k ap rele m, k ap ban m presyon li menm pou m aksepte caricom. Se li k ap ban m presyon pou di m Larisi di l ap izole Ayiti, li p ap apiye Ayiti si Moïse Jean Charles ak tout lòt nèg pa vote caricom. Ò s on manti. A pa sa m di w la? Se sa m di w podyab Jean Charles Moïse ti tèt vid. Depi nèg di l on tenten epi l panse oh m pale a on gwo chèf la wi. Ou gen dwa wè la Jean Charles Moïse tonbe mache fè chèlbè nan Milo la l pale a on chèf. On gwo chèf k ap viv Etazini. On gwo chèf nan diplomasi a. Se nèg sa yo t fè mòy fè tenten an wi. Kounya lè 2 pye yo mare Guy Philippe pa rantre nan bagay la epi yo ap depale. Yap depale. Guy Philippe entèlijan li menm. Li konn way nèg isi. La n ka bat yon ti bravo pou Guy wi. Paske l pa pran nan tentennad nèg isi. Blofè sou rezo ki pran pòz yo konn tout kalite koze nan la repiblik. Pale, tounen l ankò Ti John pou peyi a. K ap ban m presyon li menm pou m aksepte caricom. Se li k ap ban m presyon pou di m Larisi di l ap izole Ayiti, li p ap apiye Ayiti si Moïse Jean Charles ak tout lòt nèg pa vote caricom. Ò s on manti li ye, s on blòf li ye. E m pwouve yo sa e m voye mesaj la pou yo. M pa ka konprann moun sa yo non. Pandan w wè y ap pale a epi men mesaj y ap voye pou mwen an prive. Pandan y ap pale a. E sa m ap di w la. Yo fè m sa tou wi papa. Yo fè m sa tou wi. Kòmsi nèg yo gen yon diskou nan lari, yo gen yon diskou an prive. Sa y ap di w piblik la, se pa li yo ap di w an prive. Guy Philippe avili yo. Guy Philippe avili yo. Tounen l ankò Ti John. S on manti li ye, s on blòf li ye. E m pwouve yo sa, e m voye mesaj la pou yo. M pa ka konprann moun sa yo non. Pandan w wè y ap pale a, epi men mesaj y ap voye pou mwen an prive. Pandan y ap pale a la, y ap bay pèp, y ap bay moun manti, men mesaj yo. M voye yo pou nou, pou nou gade, pou nou wè ke Ayiti, nou pa gen anpil moun k ap batay pou nou vre. Tout moun se afè pèsonèl y ap regle sou do pèp la. Mwen m kanpe. Chak jou m di sa w pa t kwè, kounye a w kwè papa. Kounye a, kounye a, mwen w ap tande m la papa. Chak jou m di w sa. Ou pa janm kwè. M di w se yon peyi ki chaje raketè e gen plis raketè aktyèlman nan dyaspora ke Ayiti. Enhen, sa w pa, kon di nan vwa di wa, ou pa ta believe that. Se yon peyi, yon pakèt Ay, e sa k fè m di w m vin pridan anpil. Paske blofè sa yo, abolotcho sa yo pi rèd nan dyaspora ke Ayiti wi papa. Sa di si w pa kale je w, y ap ba w mantò, yo gen bouch dous, y ap fè w dòmi, yo konn tout bagay sou latè, poutan se mantò, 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 mantò y ap bay. Arilatik di mi gon ti pitit ki renmen lè m di mantò a. Ayiti, nou pa gen anpil moun k ap batay pou nou vre. Tout moun se afè pèsonèl y ap regle sou do pèp la. Mwen m kanpe sou pozisyon m. Se pa ego. Se pa ankenn ego. M pwomèt pèp la yon bagay, pèp la dakò avè m, m ap kontinye ladan l, kèlkeswa konsekans lan. Nou sezi. M sezi wi papa. Mesaj yo la vre wi frè m. Eben Guy, monchè. Eben tande byen. Guy, lè bagay yo pase konsa, Guy oblije soti nan silans li pou l di peyi a kisa bagay lan ye, li konstate l pran nan mafya, e youn nan nèg ki soti, paske lè m ap di n de bagay, anpil fwa, ou jis e on ti kras pa konprann bagay yo, etsetera, nou on ti kras melanje bagay yo, nou minimize yo, paske nou pa renmen m, men se verite m ap ba nou. Jean Charles Moïse, misye te fè on bese politikman nan peyi a. Mwen di sa anpil fwa isi a. Lè Guy Philippe retounen, gon fyèv Guy Philippe an Ayiti. Malgre tout sa misye genyen kòm pasif ki peze sou do l. Nan yon emisyon isi a mwen deklare, e ekstrè yo la nou ka sonje l pou moun ki swiv mwen chak jou. Mwen di ke youn nan nèg ki pran pi gwo frap nan retou Guy a l rele Jean Charles Moïse. Se pa mantò m t ap bay. Paske Jean Charles Moïse, pa rapò a sè miltipl sanksyon Etazini, Kanada, Lonu ap enpoze menm la Repiblik Dominikèn, Jean Charles Moïse te sanse rete sèl kòk chante nan Baskou a. Avèk larive de Guy Philippe, misye vin panike pa rapò a kantite moun k ap di ba yo Guy Philippe. Kounye a pou misye ka retounen nan aktyalite an, lè gen manifestasyon ki pwograme, li gentan rapidman pwograme yon tè, yon dat li menm, pou l ka reparèt nan aktyalite a. Epi medya yo la pou sa, sitou Karayib FM, li la pou sa. Jounal Premyè Okazyon, li la pou sa. Mesye, bay peyi yon chans tou nan bagay sa, mesye. Ah, mesye. Bay peyi yon chans, bay chache lòt jèn ki ka pale mèt la. Chache moun. M ap tande yon jèn la ki genlè Chili, misye rele Doktè Emmanuel, ki sa sa. Misye tèlman ap pale bon koze, bay misye espas yo pafwa li fè ti pale avè nou. Ey sa toujou ap revoye yon pakèt mò. M di w aswè a la, fò n sispann wi. Lè n fin tande bagay sa yo aswè a, nou fò n sispann bay nèg sa yo pale maten midi swa nan tèt moun. Ebyen sa k pase? Jean Charles Moïse, misye reparèt nan aktyalite a. E misye fon erè. Lè pou misye te sanse kowabite ak Guy a, misye t ap fè sanblan l anfas Guy. Kote l te menm ekri sou paj li, oh gen diferans ant lidè epi dilè. Men timoun li yo menm, tout sa l di, bravo! Yo ak yon bagay. Etonamman, nou pral sezi wè aprè mouvman Viv Ansanm gang yo, premye nèg ki fon pike devan, se Jean Charles Moïse ki t al bay konferans etsetera bagay, ou konprann, epi misye pwopoze yon konsèy. Avèk kiyès? Guy Philippe. Kidonk, dilè a gentan lidè. Rapid rapid. Se yon peyi difisil Ayiti a ye mesye. Dilè a gentan lidè. Yo pwopoze yon konsèy. Men m te di tèt mwen, èske Jean Charles Moïse, misye planifye, misye chita, pale ak tout aktè nan vi nasyonal lan, pou n, pou n, kòmsi deside se yon bagay. Paske lè w deside, lè w pran yon desizyon, fò w gade avni an bagay sa a. Fò w gade lonjevite li, dire de vi li. Èske l ap bay rezilta? Pa gen pwoblèm. Depi se Jean Charles ki pale, tout moun jiskobou, kite l woule tonton. Ebyen finalman, dosye a fè zen, e lè nou pral sezi tande Jean Charles ki te anonse ke l rejte caricom, epi misye pral fè yon koub 180 degre, faw! Men moun fou sezi, Misye voye moun li nan caricom. E sa ki pi dwòl ki fè Jean Charles Moïse vin parèt tankou yon trèt nasyonal. Misye se yon siseron dimanch nasyonal. Misye ekri lèt li depi 18 mars. Tande peyi a. Se sa m vle timoun misye yo konprann yo pa vle. Misye ekri lèt la ak premye minis Barbad depi 18 mars. Alòske 19, li vin bay yon konferans pou l di l rejte caricom. Le 20, non reprezantan l gentan voye bay caricom. Poutan Guy Philippe la l pa t okouran, alòske li menm ak Guy Philippe, yo deja mete yo dakò, s on kesyon de konsèy prezidansyèl. Finalman, ta sanble se nèg ki t ap monte tèt mòy, Guy Philippe pale, tande Guy Philippe kote l? Bonjou, bonswa tout moun. Bonswa Guy, kouman w ye? Semèn sa yo, mouvman te anpil nan istwa ti peyi. Yo konn tout enfòmasyon, toutan se mantò. Al verifye kantite mantò yo ba nou chak jou. Sou de bagay yo di n k ap fèt, k ap pase. Avan yo gentan di w yo arete Ariel. Chak jou yo ba w yon koze. Epi tout se mantò, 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 mantò. Kounye a men se yo k ap deside sou avni peyi Dayiti. Yo di w yo gen anbasadè, yo bagay wis. Kote nèg sa yo te gen kontak Poutine konsa mesye? Bon, pou, bon, ou wè kòman nèg yo trèt. M tande mouche se kandida o sena Ozetazini. Poutine se ènmi Etazini. Bon, kòman misye ta fè gen bòn relasyon ak Poutine konsa? Oh. Ha ha ha! Se yon peyi difisil. Mwen m di nou, ka. Kale je nou pou n sispann ap bay blofè kowòm lasosyete. Kale je nou. Kòm e mwen n pa vle wè, n ap gentan konnen. Pale avè yo Guy. E wè la, fò m ba w tout ton. E pral gen lòt pawòl wi. Lòt zen k pral pase la l pi rèd toujou pase yo kenbe mòy menm nan koken. Nou pa t panse sa. Yo kenbe mòy nan koken nan rizèz. Yo kenbe mòy. Tounen l ankò Ti John. Misye la, misye pale anpil koze. Kidonk se nèg k ap fè konplotay sou do peyi a. Nèg yo aletranje e se yo k ap deside sou avni peyi Dayiti e yo ap bay mantò sou pretèks yo gen kontak tout moun sou latè pou yo ka fè bè yo sou do peyi a. Pa gen pwoblèm, lasosyete. Ou wè imaj ki sou ekran? Sa se dènye bagay la. Yo kenbe mòy nan koken. Ou wè aprè vòy sa? Pa poze m kesyon dayè. Pa mande m kote l soti non plis. Men w wè aprè sa, men mòy ki gen dwa pran ti dlo la pou l bwè. Paske l pa t konnen men. Jan peyi a prale la, n pa ka nan kenn nèg k ap ba n kou nan do. Ou dakò nou fin pwopoze yon bagay. Si gon bagay k ap fèt, fò nou chita pale antre nou pou n deside. Paske, se ou menm ki vin anonse ak bouch ou, men kiyès ou chwazi pou fòme yon konsèy prezidansyèl. Donk, si w deside fè yon kou paske w p ap ret atè, Jakito konnen w trè byen, misye te di sa. Misye di youn nan bagay ke l konnen nan Jean Charles Moïse, sè ke misye p ap janm pa nan pouvwa. E de fèt, ou pwouve l. Sa vle di ke w ap jwe sou 2 tablo, donk si w fè kou sa l pa bon, w a reyisi nan kou sa. Men lè w panse w twò entèlijan, e lè yo di w entèlijan, ak lè moun nan di w misye l entèlijan, se yon lòt bagay, se yon lòt deba. Ou konprann sa m di w? Sa vle di ke pafwa w panse w entèlijan. Pa gen pwoblèm, w entèlijan. Ebyen kite l mache tonton. Men se nan chimen jennen yo kenbe chwal malen. Ou tande ti pwovèb. Fò n aprann pwovèb kreyòl yo. Se yon bèl lang li ye. Tande byen. Se nan.